Kèt. Vire tout kay la la, pa okenn nèg. Men jan imigrasyon cho a la, m oblije fè yon kòb a nèg yo kanmenm. M ap kreye tout fason pou m fè yon kòb a nèg yo. Antouka, pa enkyete, m ap fè yon kòb a nèg yo. Bon, nenpòt jan sa ye a la, m pral kanpe nan pwent kafou a anba la, paske zòn sa toujou gen Ayisyen k ap pase ladan l. Fòk mwen fè yon kòb avèk yo kanmenm. Sa pa pase vin la menm. E sa yo toujou ap pase la, sa vle di Ayisyen se yon bèt pwozon, sa vle di y ap toujou pase la. Men fòk fè yon kòb sou yo kanmenm, m pral kanpe nan pwent kafou a la. Ay fò m bon sou yo. M ap kanpe la. Fò m bon sou yo, y ap pase la kanmenm. M ap bon sou yo kanmenm. A m ap kanpe la. Ale. Kounya la menm bagay yo move la wi menn. Wale di se ravaj imigrasyon fè nan zòn nan la menn. E vre menn. Mwen m pa konn kisa m pral fè la non baz. M sot Ayiti m pa konn bout papye menn. 12 mil m peye m monte la pou si imigrasyon konn sa m pral fè. Sa w pral fè menm? Mwen m pa gen bout papye tou. Bon m ap fè pridan menn, m ap mache nan radyè la tout tout. E m tande yo nan zòn nan, m tande yo nan zòn nan. Yo nan zòn nan menn? Wi. Fò n fè pridan pandan n ap mache a wi baz. Pasaporte. No tengo, no tengo. ¿No tiene pasaporte? ¿No tiene papel también? No, no. ¿No tiene nada? No. ¿A qué tú andas en ese país? ¿Tú no tienes nada? Ah, pues te preso. Está preso. Tú estás preso por eso. Tú estás preso. Tú andas en ese país sin nada. Estás preso. Yo no tengo, no. Tú estás preso. Párate ahí. Kounye a n ap pale de imigrasyon la wi, men tout men yo pran tout moun jwe mesye. Jan misye konn ap pale aksyon fè Ayiti, ou konnen sa ap ka tounen ap ka tounen Ayiti mesye. Kèt mesye. Ayayayayay mesye sa rèd wi mesye. Mwen la mesye se pa bon pyem ki pou sovem yo pranm. Ah tèt chaje menn imigrasyon misye pap ka tounen Ayiti mesye, misye pap ka tounen pase aksyon nèg sa vin fè Ayiti, m pa kwè lap ka tounen mesye. Tèt chaje. Wi, alo. Yo di m konsa se pa de cho bagay yo pa cho nan lari a la non. Pa soti non paske m wè kamyon an pase la. E pa de en moun yo pa ranmase non. Di timoun yo pou mwen piga yo soti silvouplè. M nan lari, m nan lari m ap bat pou m rive lakay la. Bagay lan tèlman cho nan lari an la. Se pa de imigrasyon non pa nan lari a non pase. Hey, moreno. Oh my God! Pasaporte. Ah, pasaporte. Papel. ¿A qué tú andas? No. ¿Tú no tienes papel? No. ¿Tú no tienes pasaporte? No. ¿Tú no tienes nada? No. Estás preso. Tú estás preso. Tú estás preso, moreno. ¿Cómo está preso? ¿Estás preso, moreno? Si tú andas, tú no tienes papel, tú no tienes nada, tú estás preso. Tú estás preso. Pa su país, tú ya. Pa su casa, pa su país, pa su país. Allí. Párate. Usted no tiene nada, ¿no, verdad? Venga acá, ¿cómo usted anda sin cuarto, sin nada? Por favor, por favor. Usted no tiene ni pasaporte. Ay, miga, por favor, por favor. Palante la ou, palante la. Pwoblèm mwen, wi, m kite yon piti moun lakay la, wi, tou piti, wi. No, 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 no. Habla claro, habla claro, habla claro para yo entender. Habla claro para yo entender. Tú no tienes cuarto, mujer. Ni pasaporte tampoco. Tú no tienes nada. No, no, no. Usted no anda con cuarto. No. No tiene nada. No. ¿A por qué usted anda entonces? Bueno, anda buscando trabajo. Usted va para Haití. Te va a mandar para Haití. Si usted no tiene cuarto, yo voy a mandarte para Haití. Sí. Por favor, no. ¿Qué favor yo te voy a hacer si usted no tiene cuarto? Si tú no tienes pasaporte, tú no tienes carnet, tú no tienes... No anda con cuarto. ¿Qué es lo que usted quiere que yo hago? Para Haití. Ah, pues entonces yo la llevo. No, no, no. ¿Te llevo? No, no, no. No tiene cuarto. No. ¿No tiene cuarto? No. ¿No tiene cuarto tampoco? No. Por Ay, m kite 6 timoun lakay la, kisa m pral fè avè yo? Kiyès k ap ret lakay la? E chèf ki arete w, w ap pale bat kò w. 6 timoun gen lakay la, gen pa ka okipe lòt non, kisa m pral fè avè yo? Ki foutbòl ou t ap fè? 6 timoun nan peyi moun yo pa menm depase. Non, m pa konn kisa m pral fè lè yo voye m ale a, kisa m pral fè, hein? Kisa m pral fè, ki kote m prale? Si ou te gen kòt, ou te gen pasapò, ou te gen kanè, se pa pa iti. Hay que chequear todavía si hay más que viene. Hay que chequear, rey. Yo tengo que chequear toda parte, por si acaso viene más. Por si acaso viene más. Si usted no tiene cuarto, usted no tiene pasaporte, Kisa m pral fè avèk timoun yo? Kisa m pral fè? Habla claro, mujer. Habla claro. Gen 6 timoun lakay la, kisa m pral fè? Habla claro, mujer. Ki ka okipe yo, sa pran sou yo pou mwen? Kisa m pral fè? Ayiti, wi, mesye. Mesye, mesye. Se pa ken ki bon la, mesye. M ta Ayiti tou, mesye. Kèt. Tèt chaje menm. Menm jan pale de Ayiti menm. Mesye, nan imigrasyon sa se yon pwoblèm wi cheri. Ay, m sezi. Kounya la, se la m dòmi rive nan fou wi. Wi, epi. Se pa Bondye vre cheri, yo t ap voye m ale wi. Se Bondye ki fè w te gen ti kòb sa sere la. Se pa sa m t ap al Ayiti wi. Non, li enpòtan, li enpòtan poukisa paske dèfwa lè yon moun ap travay, se vre bagay yo pa bon, men toujou enpòtan petèt pou fè yon ti kras ekonomi wi. Wi, pou fè yon ti kal sere, ou pa gate non sèm. Chaje, tèt chaje. Se Bondye ki fè w te gen ti lajan sa sere. Opòtinite pou moun gen menm papye nan yon peyi. Imajine w fè tout timoun sa w nan peyi a, ou te sipoze ba w opòtinite. Wè lòt gran peyi yo, depi w gen yon timoun sèlman, yo gentan ba w papye wi. Wi. Men isit menm, yo pa ba w opòtinite, menm si w fè timoun nan peyi a, olye yo respekte w, yo minimize w pito. Se yon peyi, nenpòt lè, si yon moun te ka kite l, se paske Ayiti pa bon wi. Si Ayiti te bon, nan peyi nou pou nou te rete. Vwala, sa. Imajine w, imigrasyon ap kouri dèyè moun, dèfwa w oblije ap kouri devan l, kòmsi se ti bèt ou ye. Oh, mesye. Kòman nou ye zanmi m yo? Trè byen wi, kòman w ye menm? Ah, imigrasyon k ap bay pwoblèm nan zòn nan wi. Ah, mwen se sa m ta pral di w la wi, m ta pral di w sa fò w veye paske la imigrasyon fou deyò a wi. Oh, oh, m t avèk zanmi m nan anba tè, imigrasyon pran nou pou Ayiti. Ah, ou kouri pou yo tou? M kouri pou yo menm, yo pran zanmi m nan, m te avèk zanmi m nan, m kouri yo pran zanmi m nan. Chaje tèt chaje. Bon e madanm nan la li menm yo te pranl la tou. Okontrè se li k relem on ti kòb m te gen m tap sere. Se li menm m sot peye la jis m pranl m al avèl la. Se pa de mizè. A pi m te wè gon lòt zanmi ansanm avèl. Epi ti li menm li te gon mawon nwa. Enben ki fè a la mesye ou pa gen kòb sou li, si w peye kòb pou madanm ou. Imigrasyon sa malgre tou se biznis yap fè. Se biznis yap fè. Bon misye genlè pa gen kòb sou li. Pwoblèm, pwoblèm antouka. Non, ebyen se sa m ta pral di w la, fò w pridan, fò w pridan, fò w pridan paske imigrasyon sa pa nenpòt ki moman yo prese sou ou. Ebyen, sa m di w la. Ebyen ok zanmi, pa gen pwoblèm non. Ebyen ok. Paske yo menm nan mesye, mesye dam yo di yo voye ale a mesye, mesye pa t gen kòb. Adje tèt chaje. Bon jan misye ap pale di aksyon konn ap fè Ayiti, di li pa ka met pye l Ayiti kounye a pou yo voye l Ayiti la. Bon sa pral fè la? Epi li pa ba moun opòtinite pou fè okenn dokiman pou yo ret nan peyi a. Antouka, nou mele nan peyi a tèt chaje. Nou mele wi. Mwen non. Mesye, bagay la di, bagay la di. Wè nou sot kontre avèk zanmi sa la. Wè l di konsa se yo de ki te ansanm imigrasyon. Piga se zanmi m nan non, m te wè ansanm avèk kwa. Wi, epi genlè se li menm menm wi. Bon, kapab sa, kapab sa, paske misye te di se yo de ki ansanm, men imigrasyon pran lòt la, bon, men misye m wè l la, jan l ap mache a, yon nèg ki tou dezole. Wi, se li menm wi. M sezi, mesye. Bon cheri, bon, sa pou nou fè nan peyi sa? Bon, kisa pou Ayisyen fè? Ebyen bon, imajine si n te gen yon prezidan k ap panse pou nou. Omwen n te ka di yon lè n al chita lakay nou. Men imajine w jan bagay yo ye la, bon de jou an jou vin pi mal nan peyi nou. Pi mal, pi mal. Men timoun yo ankò ap grandi isit, bon, yo fèt isit se vre, y ap grandi san papye, bon ou pa konn janm konnen pi devan kòman sa ka ye pou yo. Ay Bondye, de tout fason n ap priye Bondye paske se Bondye ki konn tout bagay. Wi, Bondye konn tout bagay. Ebyen ok cheri. Mesye, mesye, sa vle di, m te vin fè yon ti kòb, yon ti kòb fèt la. Gade, jan fèt sa ap mal pase la, m te vin fè yon ti kòb fèt la, men kanmenm. Ha, m t ap eseye fè l sou Ayisyen yo, men antouka, yo, Si m pa kouri la a, si m pa kouri la a, yo pran m. Yo t ap voye m Ayiti tout bon. Menm kepi m yo pran. Menm bandaj la ki te nan senti m nan, yo pran l. Antouka, mesye, kòb la byen bon la. Kòb la byen bon, men, fè 10 000 pèso la l bon se vre, men, yo t ap byen pran m, yo t ap voye m Ayiti. Li pa t ap bon non, men m kouri, m sove. Men lòt nèg la, si men l pa t mare, li t ap kouri tou. Men antouka, men l mare. Sa pou fè? Mesye, ah, gen de blag fò nèg pa fè. Pa vle papa. Eya, tèt chaje. Gwo koze.